Epi, depi lò, mwen ale nan òganizasyon an, epi nou kòmanse travay ansanm, kote ke m kwè premye fwa m te al nan òganizasyon an, li t ap fè yon aktivite pou Ayisyen. Mwen te patisipe e ke mwen te la ap ede, eksetera. Donk, m vin renmen anbyans lan, mwen santi m nan ben m lè sa a, epi m di, ok, m panse la se plas mwen. Ok. Ok, ok, Se la pou m ye, se la pou m kontinye. Donk, depi lè sa a, answit m vin kite CVS, depi lè sa a, Ok. mwen fokis mwen avèk li. Se ki wòl ou egzakteman nan òganizasyon? Se kisa w fè? Oh, mwen te kòmanse kòm yon office assistant. M te devan ap ede, eksetera. Answit, kounye an, mwen se yon case manager. Ok. Ok. Ou manje ble, ou manje kalalou? M manje ble. Ou manje kalalou tou? Wi. M manje, m renmen kalalou. Ou renmen kalalou? Bon, nou pa pral tèmine. Bon, te nou fini. Nou gon sèl kesyon m mande paske nou gon lòt moun nou pral pale, yon gwo moun nou pral pale avè nou. Ah, bon, nenpòt kesyon, dènye kesyon sa.